Sa k pase Chama? M panse w bliye m wi. Kòman bliye w la? Ou tèlman manke m bebe. Bebe? Te kwè w di ou pap damou ankò w retire kè w mete motè. Cheri, ou konnen pa gen gaz, m pa ka itilize motè a ankò. M wè depi yon moun ban m yon ti kòb manman m kouri vin pran l nan men m. E pa timoun ou ye, sa w pral fè a lajan? Sa m pral fè a lajan? Piwil m te konn ap souse yo nan dechoukay m konn jwenn yo. Yo bro, m bezwen kòb mwen an wi menn. Ki kòb li ye bro? Yo, kilè w gentan bliye la menn? Kòb ou te prete nan menm dènyeman wi menn. Sa pou fè l? M ap priye avèk ou paske m santi ou vle fè menm jan avèk Jòb, pale anpil, pandan ke ou konnen trè byen pwomès Bondye nan lavi ou p ap janm manke akonpli. Ou konnen trè byen gon jou Bondye genyen pou l pale nan dosye w. Ou konnen sa. E Bondye fè w pwomès la lontan. Men se kòmsi w bliye kiyès ou ye, kisa Bondye te di w. Se vre nan imen ou, ou kapab enkyete w, men enkyetid yo pa ka fè anyen. Non. Se vre nan imen ou ka toujou eseye jwenn yon moun, men le secours de l'homme n'est que vanité. Se nan Bondye pou konfye w. M wè manifestasyon sot ap pase lakay la, m wè yo ap gade m. Kisa w fè? Fè figi m byen di m epi m ap gade yo tou. E vre, fè figi w di m wè. M ap swiv manman m dènye jou sa yo la a. Sa k genyen? Li te konn mete manje nan bouch mwen, li pa mete yo ankò. M mete l pou kont mwen. Bravo! Li te konn mete rad sou mwen, li pa mete l ankò. M mete rad la pou kont mwen. Oh, bravo! Sèl benyen k rete. Ou wè depi l pa benyen m? W ap benyen pou kont ou. Non, non, m pa pran ni sèvis sa a, m ap ret san benyen. Lady banm poze w ti kesyon, m tande w di Minerva konsa pou l kite m. Mesye tanpri mwen wi silvouplè kote m konnen w. Epi l fout rizèz. Bon e li menm ki di m sa. An e li menm ki voye w vin kale m la lè w rive di l li byen fèt tande. Tifi a fin fè vi l epi ou menm non lè w ap foure don nan afè l. Kòman m ta fè konnen si fanm ou an pa t rale m mete chita nan fouk li pou l te eksplike m si kafou pa bay simityè pa ka pran. Bebe, ou pa renmen chyen? M renmen chyen wi cheri poukisa? M wè y ap vann yon seri de bèl ti chyen bò lakay ou an, poukisa w pa achte youn? Ah, m pa bezwen tout chyen sa yo, ou deja twòp pou mwen deja.